Nèg e fre y ap fre, menm ti chemiz nèg pa met ankò. Ah, pa met ti chemiz, ou konnen pafwa. Nou oblije chanje look. Ah, se fin atis nèt. Nèt nèt. Mwen renmen sa. Apre sa, sa k regle menm, frè? Ah, sa k regle menm, e ou konnen. Yon ti jwèt jan fre menm. Ah, e radòt. Ou konnen nèg poste. Jwèt sa yo, frè, lè nèg la gen ti pwoblèm santimantal li jwe yo, frè. Kòmsi w te konnen, frè? Yo, pa de sa, m gon bagay m di w, frè. Bon, m la, ou di gon bagay ou di m. Tout jounen mwen. Chè, avantyè m te di w m pral prezante kay Jennifer. Granm maten sa k fè pou tèt ou ale? Genlè bon nèg yo tou mawon dan. Ah, bon pou tèt mwen ale a, mesye. Sa k pase menm? Kwè m rive kay granmoun nan menm. Granmoun nan tonbe sou djòl mwen menm. Ou serye deja? Mwen m ap ba w blag menm. Ki granmoun? E, yon moun, granmoun k ap travay lòt bò oswa manman Jenny? Manman Jenny, frè m. Sa w fè menm? Sa m fè menm? But, nan kòmansman m pa t dakò non menn, men lè m vin gad granmoun nan kolòn, m pa t gen lòt chwa non. Dave, ou konnen menn, sa w fè a menn, se pi gwo bagay ou te ka fè menn. Ou desann valè mennaj ou devan manman l. M pa desann valè mennaj mwen monchè, ban m di w. Ou konnen mwen menm, depi granmoun pale avè m, m obeyi. Ah, pa nan sans sa non. Kòman pa nan sans sa? Ban m di w. Imajine toi ke Jenny e mennaj. Jenny se pitit dam nan. Ou pa gen nul dwa frè, menm si dam nan te fòse w, prefere w te tounen Joseph baz. Ou pete kouri baz. Ou ka wè nan ki epòk w ap viv la frè m. Nan ki epòk nan, ou konnen, ou pa, men ou pa konn a si te modi, modi tèt ou sa w fè a la non. Ah, pa modi menn, sèlman menn. Ban m di w sa k fè m pa sa. Yo, se djòl la pa ta anyen, pa ta pa anyen menm. Sa k vin nève m nan istwa a, se ke Lady al achte yon bagay pou m bwè menn, li genlè pa jwenn li. Oh, Lady a pull up sou mwen anndan. Sa di frè m, nan ka sa, sa w fè ou menm? Sa m fè menm, m ret nul. Ret nul. Sa di menm defann ou pa defann tèt ou. M te kapab menm. E nan djòl nan djòl li vin jwenn mwen. E jiska prezan la menm ou pa janm defann tèt ou toujou? Ah, m pa janm defann monchè. Tòg nou ye menn. Monchè, afè tòg sa frè, l ap mennen nou lwen. Wè si m te nan plas ou baz, m t ap al eseye pale avèk ti manman an. M t ap klase granmoun nan, m di apati de jodi pa fè m trik sa ankò. Epi m jere madanm mwen frè. Yo, bay wè m a ki figi m pral pale lakay ti. Men w pa t wè ki figi w t ap koule djòl avèk djòl granmoun nan tounen? Non, m di w men, bagay la e sa l ye menm, granmoun pale avè w obeyi. Antouka frè m, jan de obeyi sa m pa fin feel frè m. Antouka, si m nan plas ou, m al kot mèf la m al pale avè l baz. Jere sa menn, paske e mennaj ou li ye menn. Men a twa ki w al prezante, paske w renmen fanm nan. Ou al pèdi fanm nan paske manman l renmen w. Sa w di a wi vre wi, men m pa anvi pèdi Lady a tou non menn. Men, kòm sa gentan fin fèt, li fèt deja menn. Ebyen, sa w ka fè la frè, se prezante eskiz ou baz. Ke mèf la fache ou pa, prezante l kanmenm baz. Montre l ke e pa fòt ou. Mwen m pa rete non menn, m al fè sa wi menn. M al pase lakay la, m chanje rad sou mwen epi m ale menn. M pral bay ti chemiz la. Ti chemiz la frè. N ap pale frè. Pandan fini isi, w al prezante mennaj ou, manman fanm nan renmen w ankò. Gèt. Oh, pitit fi m, sa manman w te bezwen? Sa w ye? Mwen byen bebe. Sa w genyen? Ou te bezwen yon bagay? Wi, m bezwen. Kisa l ye? Bon, m pran chèz pou m pale w. M ap tande w wi. Aprè tout sa w fin fè yo, ou bezwen antre sou mwen ankò pou fè m menm bagay yo. M pa bezwen antre sou ou ankò. Se pa bezwen m bezwen antre sou ou non. Dayè m wè sa m fè an pa t nòmal. E m vle vin devan w jodi an pou m mande w eskiz. Mande m eskiz pou kisa? Paske m fè yon bagay ki pa bon. Ou pa bezwen mande m eskiz non. Sa w fè a ou siyen dèyè l wi. Èske w pa padone m? Padone w pou kisa? Aprè m fin gen mennaj mwen, m vin prezante w li, epi tou m annik sot deyò m al achte yon bagay pou m vin jwenn w ap fè lanmou ansanm avè l. Se pa, Si se mwen menm, kijan w t ap pran l? Tande m cheri, kòman w ap pale avè m konsa? M pa konnen non, jan w wè a. Shit. Ban m di w yon bagay, m konsyan ke sa m fè an pa bon. Ou wè jodi an, ou wè m chita m ap tann ou pou m vini pou m mande w eskiz. Ou pa deside padone m? Padone w pou kisa? Ou konnen pou kisa, ou konnen pou kisa. Apre tout sa w fin fè yo. Ou konnen pou kisa. Si se ou menm ki te nan plas mwen, kijan w t ap reyaji? Bon m di w. Kijan w t ap fè l? Ou konnen, ou konnen fi se yon bagay ki fèb anpil? Wi, m konn sa wi. Ebyen, fò w deja wè se lanmou k fè sa. Se lanmou k fè sa. Se lanmou ki koz. Menm ke se lanmou. Dayè se yon bo ti gason. Èske w padone m? Wi manmi cheri. priye m padone w, men m pa ta swete pou janm fè aksyon sa ankò. Non, sa pa p rekontinye ankò menm. E mèsi paske w padone m, men èske w padone Dick? M poko wè l non depi yè. Bagay la te fin pase a m poko janm wè l. Men fòk ou padone l, ok? M pral fè sa, m pral gad kote m wè l. Ebyen ok, mèsi. Se kiyès? Ale m prale mwen. Ale, ale, Sèlman, nou antre. Ban m fè yon ti antre non. Ban m fè antre non. Oh, manmi, ou menm ankò?